Antre kay madanm mwen isi. Shit. Depi m maten m ap mache wi mesye. An fon ti apiye la tande menn. Mesye. Ti apiye la tande papa. Depi maten m ap mache nan pousyè mesye. La pou gwo mèt sa vin wè m la vin panse vòlè m ap vòlè. Nou pase konn peyi a pa bon. Sa mesye bon. Chofè moto sa k met moto sa la tou. Li pa wè? Misye bare devan pòt konsa wi mesye. Moto a lòk wi. M chita, m chita. Ti frechè m ap kale. Frechè m ap kale monchè. Depi maten men nou chita nan yon baz ou pa ka wè nèg yo menn. Nèg yo ap fè tout makak menn. Shit menn. E 2023 sa antre men yon ti fanm boo ka fè non menn. Sa w di m la a? Ah m sezi bagay sa mesye. Men yon ti fanm m pa ka fè an 2023 fek m renmen m wi mesye. Ane 2020 antre m fon Beauté Princess salut chérie. Salut. Nan zòn nan w abite? Wi. M wè ap mache, m wè nap mache pou kò nou, m pa konnen èske ki bò nou prale. Ah non, sou devan nou prale la, epi devan nou rete la wi. Se devan nou rete? Wi. Ti dam sa e zanmi w oubyen? Zanmi m wi. Ou konnen map felisite w pou bote w, ou konnen w bèl anpil. Eh, gad on pawòl mesye. Anfen. Men, mwen m son moun dirèk. Kòm sa map di a, ban m di l dirèk m fini. Ou konnen m renmen w? Se vre? Oh bon, fèk wè moun ki ta renmen w. Oh! Solèy, m pap ba w manti ou se yon lalin kòmsi k ap briye anndan m. Kòman? M renmen w anpil. E vre? E kòmsi m ka di w yèswa m dòmi kòmsi w te nan rèv mwen, kòmsi m te chita la, kòmsi pou ou fizikman m te chita. Ou pa gen mennaj? Non, m pa gen mennaj. M bay pou rezon m pa ba w manti, m pa gen mennaj. Ou mèt genyen nou di nou pa gen. Non, mwen m son moun ki klè. Depi wè m pa gon bagay m tou di moun nan m pa gen. M renmen w anpil. Kounya m pa konn kijan ou konsevwa sa, èske w ap ban m yon chans kòmsi pou m antre nan vi w. Ase 2023 sa m pa ta renmen kòmanse l konsa. Men nou toujou bezwen m avèk moun nan epi pi devan pou n al brize kè l. Non m pa konsa, m pa de se jan. Eh, gad on pawòl mesye. Si m al brize kò w, yon lòt moun ka brize kè m tou. Ok. Ou kwè sa? Non e bon verite m ba ou. Paske m ta renmen w nan vi m, m ta renmen posede w. Bon pou byen di w, moto sa se nan trafik m te mete l. Pou nan jodi, nèg la tèlman pa byen peye nou, se pran m oblije pran moto a la, konn m fon ti chita la m ap flannen sou moto a. Wi sa e moto m li ye wi. Moto sa e pou ou li ye? Wi. Se yon moun, tèlman moun nan ap mal peye m, m oblije pran l. Bonswa frè m. Poze wi frè m. Poze. Deranje? Sa k pase? Pèp ayisyen nou pral kriye. Bon m chita sou moto m kounye w ap di m konsa ou pral deranje m pandan m chita wè m ap pale a menn. Sa k fè nou menm sa prese konsa? Ay 2023 k tou antre konsa avè w? Non m pa kesyon de eskiz menn. E si w wè la gen wout li ye? Men on wout ou ka annik pase dwat ou ka desann. Ou wè m ap pale epi w annik vini konsa sou moun konsa w antre. Ok, fon ti eskize. Ki bò? E men, cheri, ban m di w, èske w wè gen wout pou moun pase la? Fon ti eskize. Hein? Silvouplè. Oh. Ok. Sa misye fè m la menm? Kote w di moto a ye pou w li? E moto m li ye wi cheri. Jis kounye a w ap di e moto li ye? Bon e moto m li kounye a.